Palmarès? Palmarès, e kijan, lè w rive Ayiti, m wè moun yo ba w anpil love, anpil afeksyon, kijan sa ye lè w anba, gen lè m wè w sanble w pi alèz lè w Ayiti? Ah, lè w Ayiti a se yon lòt bagay, vi an yon ti jan plis amelyore, ou travay mwens aski a rapò a fè manje, netwaye, pwòpte, ou gon moun k ap pran swen w, ou konprann? So, se la bèl vi, lè m Ayiti m vrèman kontan, epi. Pa bliye m grandi an Ayiti, m fè tout etid m an Ayiti, so vrèman kè m, lanmou m se lakay mwen ke li ye, ou konprann, se peyi m, ou konprann. So m alèz, but yeah, nou fè anpil ti pwogrè anba an Ayiti tou, ou konprann, gen anpil ti bagay ke nou mete sou pye. Ou bay anpil moun travay tou, fò di sa. Wi, nou bay anpil moun ti travay. Fò di sa, gen lè w ap byen travay, fò moun konnen, paske nan sa w rekòlte a, ou ede anpil lòt moun. Wi, nou ede anpil lòt moun, bon se bi an sa, paske ou konprann. Si w ap rantre, fò w fè yon fason pou ke w kapab bay an retou. So sa te vrèman enpòtan pou mwen, sa k fè ke nou t al fè biznis lan an Ayiti vrèman. Trè trè byen, nou pa ka gen w la, yon nouvèl pou n pa adrese l, e ou te poste l piblikman. Mezanmi! Mezanmi, si m gen w la, nou pa poste l, si m gen w la. Bon, depi kilè Wilfrid te renmen zen konsa? Non, sa se pa zen, sa se enfòmasyon. Enfòmasyon. Paske se yon enfòmasyon ke w poste piblikman. Fò enfòme lèjan. E kanmenm nou p ap antre nan twòp detay, ou te poste separasyon, nou konnen ou menm avè mari w nou gen anpil tan ansanm, e kijan chapit sa w ye ladan l lan, how you dealing with it? Humm pou m di w se m pa vrèman konn kòman m ap deal ansanm avèk li, m panse ke gon m rive nan yon stad nan lavi m kounya mwen m genlè imin avèk anpil lòt bagay kòmsi m like yo pa, li difisil pou ke mwen gen yon reyaksyon oubyen yon efè paske m tèlman kòmsi hurt, kè m tèlman brize nan yon sans, ou konn wè lè kò brize kòmsi genlè m fèmen pòt, kòmsi pou yon seri de bagay rive sou mwen. Men kanmenm, m ap viv, se sa ki enpòtan. Ou gentan gen yon lòt moun nan vi w? Èske yo te pran figi Wilfrid lè Wilfrid poze kesyon an? Wilfrid poze m kesyon sou kont se lè papa m te fèk ap mande m si m gen mennaj. Premye mennaj. Papa m. Èske w gen filè? Ou gon lòt moun nan vi w? Èske w gon moun nan vi w? Mwen konnen timoun ou ye. Èske w gen filè, moun k ap koutize, moun ki nan DM ou oubyen moun ki te sou hold, ke w ap reponn mesaj? Bon, de tout fason, m pa yon lèd tifi, ou konprann? So, n ap toujou. Si w di sa, se pleyonas. Si w di sa, se pleyonas. N ap toujou gen moun nan DM nou. E se pa lefèt ke mwen petèt ap travèse yon enpas ki yon ti jan nan relasyon m ke mwen vin gen moun sa yo nan DM mwen. Moun sa te toujou nan DM mwen. Oi, oi, oi. Sa, se la grande mode, je pense. Ok. Men kanmenm, timoun, tout bagay anfòm? Wi, timoun yo anfòm, tout bagay anfòm. Nou se de moun, youn renmen lòt. Nou pa enmi youn lòt. Ok, trè byen. Ou konprann? Nou renmen youn lòt, nou p ap janm fè anyen. Alò, se sa ke mwen menm mwen konprann, se sa ke mwen menm mwen wè ke li ye. Men a lavni, li ka petèt chanje. Pou le moman, sa ke mwen kapab di, se ke nou renmen youn lòt, nou renmen pitit nou anpil, nou gen yon bagay an komen, nou renmen pitit nou e sansib pou pitit nou. So, m pa la kounye an la, se li k avèk pitit li. Ou konprann sa m di w la? Si l pa la tou l vwayaje, se mwen k avèk pitit mwen. Ou konprann? So, nou gen yon understanding ke nou renmen pitit nou e nou renmen youn lòt tou, tou senpleman. M gen lenpresyon ke dèfwa de moun ki ansanm yo grandi nan diferan, espesyalman lè de moun sa yo pa vrèman de bagay ki ta pou prime pou yo, yo pa pase tan sa yo ansanm, li vin fè ke de moun sa yo grandi nan diferan direksyon. Men cela ne veut pas dire ke yo rayi youn lòt, yo pa renmen youn lòt oubyen yo pa care, sansib. Si l rele m kounye an la, m ap kite sa m ap fè an la, m prale. W ap kite m pou kont mwen? M ap kite entèvyou w lan m prale. Si l bezwen m. Ou konprann sa m di w lan? Se pou vous dire, se te yon trè bon zanmi, yon trè bon moun. Li ka pa yon trè bon lover, men yon trè bon moun. So. Lè w di pa trè bon lover, fò w met anymore dèyè l wi. Anymore! Men kanmenm, èske se pa rapò a nouvo chapit sa a ke ou vin ouvè kounye a, Blandine the businesswoman, Blandine e actress ou pi aktiv, Blandine ap chante, ou gen plizyè mizik k ap sòti, èske se nouvo chapit sa a ki vin e kòm Ayisyen yo di dènye ti gout dlo ki ranvèse bokit la? Bon, m panse ke. Karyè mwen an jeneral te toujou yon pwoblèm nan maryaj mwen. Malgre ke se yon moun mwen kontre ke m ap fè sa m t ap fè an, men se pa yon moun ki te janm vrèman kòmsi sipòte l, renmen travay mwen e fè yon konpwomi. Paske relasyon se kisa li ye? Se konpwomi. Si m renmen w vrèman, sa w ap fè a se li menm ke w vle fè vrèman, li vin yon responsabilite pou m di bon oke, ou konn sa k pase, ban m wè kisa ke ou jwenn nan sa w ap fè a. Ou konprann sa m di w lan? So se te toujou yon pwoblèm karyè lan. M pa kwè ke se mizik oubyen kwakseswa. Se jis le non Blondedy sa a toujou rete yon pwoblèm. N ap fèmen chapit sa a paske fò n deouvè l. Sa se yon lòt bagay. Paske m twò serye. Moun yo pa. Sa se yon lòt entèvyou. Jodi a nou la pou prezantasyon yon nouvo mizik videyo. Yes. Ki se. Fò m fè w konnen tou w a 22 600, ou t ap mande pou 20 000, ou a 22 600 moun. Bon, li ka moute toujou. Li ka moute toujou. Ki se Met nan kò. E Money G, rapidman, kolaborasyon sa a, why se avè Blondedy ou fè yon retou aprè ou fè anpil tan absans, poukisa sa Blondedy? Monchè, se yon trè bèl kesyon. Mizik sa a, m se yon nèg ki, m se yon nèg ki dirèk, dirèk, dirèk. M se yon nèg ki pa janm kache akote epi vin dwat. Se yon mizik ki fèt depi 2018. Ok. Mizik lan fèt depi 2018 avèk yon. M pa tande w non, Manny G. Kounye a mwen ti jan. Manny G, avanse mikwo a. Manny G, Manny G, met nan kò w. E pa chèlbè a non, e manmi an. Bon, monchè, twòp lajan k sou li, wi, twòp lajan k sou li. Wi, wi. Se koze ou konnen ou jalou. E mizik sa fèt depi 2018. Alò, so kidonk, m te gen yon demwazèl sou mizik la, se yon trè bòn chantez, nòmal, nòmal. E lè m fin, e se t yon kouzin Zazou, e ki te chante sou mizik la. Men lè m ap fè, e m gen kouzen m, se Black Fréchè. E m fè tande mizik lan, Zazou travay sou mizik lan, epi Black di Money, demwazèl la byen depoze, but m gon chwa, m ta renmen, m ta renmen w fon lòt bagay. M di kisa l ye, li di m konsa, m wè Blonde sou mizik lan. Mwen di, èske ou gen yon bòn relasyon avèk Blonde? Black di m wi, tout ce qu'il faut. Mwen di Black eseye pou wè. Black voye mizik la nan WhatsApp Blondine. Mizik sa fè 4 mwa. Chita. Nan inbox Blondine. San l pa tcheke pou li. 4 mwa. Bon, m ka konprann. Kòman? Li gen, li gen, li gen. Voye m anba bus la konsa. M ka konprann Blondine gon On mesaj fè 4 mwa l pa janm ouvè. Nou pa nwi, nou pa nwi, sa pa anyen. Paske atis la te okipe, t ap moute desann. Ou konprann sa m vle di w lan? Mizisyen ap mache, ou konprann sa m vle di w lan? So kidonk, mwen te vrèman pasyan, ou konprann sa m di w lan? Black di Money ann tann. E nou text Blonde, Black text Blonde, epi l di Blonde, e m voye yon bagay pou ou wi, ou pa janm gade l. Black, e bon chans pou nou Black, e Blonde reponn. Blonde di banm al gade pou m wè. Twòp mesaj, 4 mwa, epi nou revoye l ankò. Black pat genyen l, li rele m di Money, voye mizik lan ban mwen ankò. Li voye l ba. Epi, la etan, Blonde di, oh! Black ou sou te voye mizik sa ban mwen, poukisa nou pat rele m? Ay lè l fin tande. Blonde di, hi, depi nan inbox li mizik lan fè gòl. Konnya la, Black ban m nimewo Blonde, m rele Blonde. M di, salut Blonde. Li di m, salut Money G. Li di, Money, poukisa w pat rele m? M di, e pa fòt mwen, bon. M konn okipe. Li di m, kilè nou ka travay? M di, lè w vle. Bim. Ti pwoblèm, m ap gad schedule Blonde, epi schedule pa m Ayiti. Lè m Ayiti, li Florid. Lè l pa Florid, li New Jersey. Mwen menm, lè m Ayiti, nou pa janm, ou konprann? Gen tan pou nou. Mizik lan fè 1 an chita. Lè Blonde prepare l pou l vin Florida vin chante, li santi l pa byen. Se lè sa l te di moun yo, a jan m santi m lan, m pa di m gen kowona non, men se ay sentòm sa men m santi sa. Ok. M pran kout kouto, m di, oh manman mesye. Men jiska prezan m tèt frèt paske, ou konprann sa m vle di w lan, m tèt frèt paske gen kominikasyon antre nou, so. M gentan, bon m gentan wè Blonde sou li. Men m regrèt m pa gen kouwòn avè m, paske m ta sipoze kouwone Blondine paske m te bezwen 50 pousan nan men Blondine. Paske m sonje m di w, m te gen yon moun ki te gentan chante mizik la. M te bezwen 50 pousan nan sa moun nan fè a. Franchman, m pa ka di w si l 100, m pa vle di l 100, m pa vle di l 98, m pa vle di l 90. Rezon, pou ki rezon w retire lòt moun la? Èske se popilarite Blandy k ap vin ede mizik la? Paske lè w gen Blandy se yon featuring. Men nou gen 20 konbyen mil moun k ap gade, si te avè yon lòt moun li te gen dwa pa. Sa se youn ladan yo tou. Sa se youn ladan yo tou. Èske se talan, èske se vwa, what is it for you ki fè lè l di w sa w di wi? Mwen menm m te gentan, lè Black di m sa, mwen m wè m kapab travay a Blondine pou m jwenn sa m ap chèche a. Sa m te jwenn nan demwazèl la. Paske se yon trè bèl chantez, li vrèman delivré nan mizik la. Ou konprann sa m di w la? Men m pa ba w manti. M pa t ap regrèt non. M pa t ap regrèt non si m te fè l avèk li. Men se yon trè bon chwa, chwa m fè a. M satisfè depi avan Blondine te chante pou Ki difikilte Blondine te ba w nan studio a? Èske, kòman, se te premye fwa n ap travay ansanm? Èske l se yon moun ki difisil? Non. Èske l chante a mikwo a tèt anba? Kijan? Lè m al tcheke Blondine, m fè inèdtan deyò ap tann li. Reta. Ou vin pou mwen la jodi a. Men se serye an. Se manmi k sot deyò a, li wè yon moun nan pakin nan epi l vin frape. Di Blondine men ti eleman deyò a wi. Toujou. Son madam ki tèlman de byen. M pantan. Yo, son bagay ekstraòdinè menn. Kisa l t ap fè konsa a wi? Makeup? Non, paske Non, m pa vrèman rele l. M te text li, m pa t rele l. Li text mwen, li pa rele m, mwen m pa wè. Mwen di l mwen deyò a. Ok. Ou konprann? Li pa wè si. Epi ou menm ou fin di w deyò a ou poze. Epi li menm li dòmi, dòmi pran l fatig, li dòmi. Mwen pa gen lòt E dòmi l t ap dòmi tou. Mwen gen atis lan se li m pral jwenn. Minui te mèt pran m lòt bò a. Ou konprann? So. Men kounya. M pa jwenn difikilte nan studio. Ok. Blondine tande, paske wè mizik se sa l ye. Zòrèy. Se tande, depi w kapab tande w ap egzekite nòmalman. San fot, sa pa konn fèt nan pouf la avèk Blondine. Chita avèk li anndan pouf la, epi Blondine ap delivre. Ou konprann? San fot. Blanc, lè w tande mizik la, Kisa ki te atire w? Kisa ki te fè ou di bon, this is a go paske m okouran gen anpil moun ki voye mizik ba ou, espe jèn talan oubyen atis ki deja fè non yo, e paske gen yon son mizik se yon push, se yon otomatikman, e kijan ou te fè chwa de mizik Money Dja pou otan gen anpil lòt ou pa fè chwa de yo? Kisa ki te atire w? Aparaman mizik la nan inbox mwen pou prèske 4 a 5 mwa, m pa menm konnen menm. Lè Black rele m kounye a l di m Blonde, m gon kouzen m k ap travay sou yon pwojè m voye l ba ou, bagay sa yo, ou konprann. So mwen menm m pa t konprann, m pa t ka konprann sa Black t ap di m. Black di m voye ba abone ba 4 a 5 mwa. So lè m refè yo voye l ban mwen ankò, depi kote mizik la kòmanse, I'm nasty, nasty, I'm like, Mizik la di? I'm nasty, nasty, Sak nasty. Sak na. Nasty, you nasty. Men non, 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 nèg la bon mwen nan kreyòl. Ah, so, ah, m pa bon, m son pèvès, m son ti vèmin, m son ti cholin, on ti Epi depi w tande mo sa a, ou di bon. Oh yeah, se mwen menm sa menm. Ou konnen mwen menm m son ti pa bon. So, sa te vrèman enterese m. Sa, Kisa w ye? On ti pa bon. Manmi bouche zòrèy li. Non, manman m konnen paske manman m son gwo pa bon, se paske m di se m son ti pa bon. Paske manman m se gwo pa bon an, ou konprann? So m di oh, m di mizik lan bèl. Lè m tande mizik lan, kadans li, love ki ladann nan, sansyalite mizik lan. Kòmsi m te m retwouve m egzakteman nan mizik lan. M te toujou anvi fè yon mizik konsa, aprè m te fin tande mizik, kòman ti eleman sa rele ki te fè yon mizik ki te pale de tete, pral souse tete w, yon bagay konsa, kòman ti eleman sa rele? M pa sonje non l. Li fè yon mizik konsa epi m te toujou di ou m ta renmen fè yon mizik konsa. But fanm pa fè jan de mizik sa yo, vrèman. Sosyete a gade w yon lòt jan. Sosyete a gade w yon lòt jan. Ou konprann si w ap di men sa w anvi fè yon gason. So m te twouve ke Manmi G se kòmsi li te tande priyè m nan mizik la. Epi mizik lan vrèman bèl. Mizik lan vrèman dous. E bagay ou tande avèk moun ou bò kote w epi pou w ap fè bagay. Ou konprann? Manmi G, rapidman, wè, Blondine, wè kounye a m pran sans sa l di a, ou tande mizik la a moun ou bò kote w, epi kisa w ap fè? W ap fè bagay. Non, tanpri souple, mwen bagay nòmal kòmsi bagay manje. Lave, pase, non pase, lè w di le mo bagay, gen anpil jan nou ka itilize. E rapidman, Manmi G, ann pale de enspirasyon, e mizik sa se yon mizik ou genyen pou yon bon ti tan, ki kote ide a soti? Non, monchè, mizik sa, pou byen di w, e pandan. pandan 2, 3 ane nou pa ekri. Sa vle di nou fè beat, nou enpwovize beat lan epi nou enpwovize lyric avèk melodi. Beat sa pa ekri. Mwen menm se yon Black Alex mwen ye epi nou pral wè sa. Paske Black pa t konn ekri. Ou konprann sa m vle di w la? Ou tout nèg ap degaje yo, ap chèche bagay nan studio, Black li menm li nan lari. Rantre l rantre yo ba l pa la lage. Ou pa sijè epi lage. Mizik sa vini a la segond li vini. Ou konprann? Se pa yon bagay ki te nan tiwa m rale l oubyen l te la.